Pandan m ap pase sou TikTok la, m wè yon flyer, yo di, oh, Kalash ap bay kòb. M di, oh, frè m ap bay kòb. Ah, m ap travay kounya, Kalash. Ki bò w ye? Ah, w ap travay? Ok. Wi. Benediksyon pou tout fanm k ap travay. Mèsi. Pa gen pwoblèm, cheri. Ti fò la. Ti fò la. Ah, ou te rele pou misye? Pa rele pou misye non. Misye fè m kout. Wi, misye la, tande cheri. Enben ok. Ok cheri, ale. Dakò. Mwen menm ki razè la, m panse se zanmi e kèt, e kèt, e kèt. Tout deja razè, yo nan e blag, w ap rele m pou ban m blag. Nan ou rele m pou ban m blag, pandan m razè, w ap rele m pou ban m blag. Oh Jezi. Sainte Marie Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs. Frè m. Babas! Pandan m ap pase mwen wè yon flyer, yo di m w ap bay kòb, mwen vin dèyè kòb. Pandan m ap pase sou TikTok la, m wè yon flyer, yo di, oh, Kalash ap bay kòb. M di, oh, frè m ap bay kòb. Si frè m ap bay kòb, m vin dèyè kòb. Sa k ap fèt frè m? Jan w bèl la, Se pa vre, monchè. bèl chemiz, ou pa ka pa gen kòb. E pa flyer, wè, papa. Ou pochiko, baz. Ah, pochiko, m panse se flyer. Yo di m flyer, w ap bay kòb. M di, oh, si frè m ap bay kòb, mwen vin dèyè kòb. Se sa, se sa, m te pase vin dèyè kòb. Ou wè yon pochiko, baz. Se pa vre. Ah, ok, se yon pochiko. M panse se yon flyer k ap bay kòb. Yon pochiko. Mwen menm, babas, mwen malere m ye, babas, yon bouda chire m ye. Non, frè m, kote m jwenn kòb, babas? Ti bagay pou manje diri, frè m. Ou pa malere, ou konprann? Non, ou pa gen milyon. N ap manje. Ou konprann, n ap manje. Yeah, ou pa gen milyon, men ou gen ti bagay pou manje diri. Ou se yon Ameriken. Yeah, yeah, ou gen plis. Babas ap met bagay deyò. Biznis, ou gen car wash. Babas ap met bagay. Oh, oh. Ou gen plizyè ti biznis, Gwadloup. Men babas sa te prè. M ale, frè m, m ale, frè m. Ah! Yo! Babas sa mesye, Babas pa moun. Babas pa moun, man. Yo, Babas pa moun, man. E pa vre non, mezanmi, e pa vre. E pa vre non. E pa vre non. E pa vre. Kiyès moun sa? M pa konn moun nan, depi m pa konnen moun nan m pap jwe avè l. Fò m konnen w. E pa vre timoun, pa okipe Babas. Guys, tande, tout moun ki te voye demand yo, retire kò nou nan demand lan epi revoye demand ankò paske lè m voye, lè m pran nou, yo pa vle kite m pase. Demand lan la twò lontan. Retire kò nou nan demand lan epi revoye demand ankò. Ti dam ti flè a diw pran l. Kote l? Jan l te rele ankò? Kèt, jan l te rele, jan l te rele ankò? Oh, I forget, bro. M bliye, man. M bliye non. Hello? Hello? Moun sa rele l tou mete l sou mute. Depi sa l kèt live abone l ap chache. Jan l te rele ankò timoun m bliye non li menm. M bliye non l. Bonsoir Kalash. Bonsoir madame. Ki jan w ye? Mayen zèl non mon kach m gen wi konbyen m voye pou ou. Non, m pa itilize mon cash non. Oh, ok. Mwen menm mon cash m gen. M pa gen Zelle, m pa gen Cash App. Oh, ou pran m la wi. Ou pran m la wi. Ok, le fèt ke ou pa gen mon cash, ou pa gen Zelle, ou pa gen Cash App bagay sa yo. So, ou mèt bay nenpòt moun ki anba live la cash e mon cash la mwen. Vava, fon ti ouvè kamera cheri, ban m wè w. Non, mwen pa gen, comment dirais-je, rad sou mwen, m pap ka ouvè kamera. Ki kote w ap viv? Ou wè sa Etazini. Fanm Etazini yo toujou renmen dòmi san rad. Ki kote w ye? Bon, wè m pale de mon cash. Se ke m pa Etazini. Preza pou Ayiti la kounya nan mo, ebyen Ayiti kòmanse ap Ayiti kòmanse ap refè. Bon, sa vle di pwoblèm. Kounya pou fanm ap pèdi tan ap dòmi san rad mesye, ki zen sa? Kounya depi yè swa la ou pa gen rad manman? Non, pa depi yè swa. Talè a m sot benyen. Talè a? Ah, m panse depi yè swa. M ale, w ap pase m nan betiz kounya. Hein? W ap pase m nan betiz. Ou konnen fè cho. An fè cho? Ah, m ale. Ah ben ok. Dakò. Ok. Dakò. Mezanmi! M ap mouri jodi a la, nè boule m. Jodi a la, Ayisyen m gen la ap mouri jodi a la. Hello? Hello? Hey, kòman w ye? M byen, e ou? M pa byen non la, m razè. M razè la. Ou razè pou m rele w razè tou. Ki koze sa? Kòman? Bon m razè m rele w pou ede m epi w razè tou. Ki koze sa? Razè pou m mouri la. Jan m wè w la w razè pou mouri? Yep. Ah, ou sanble razè pou mouri, Kalash. Eben, ou just gade figi m ou di m konsa m pa razè. Epi genlè prefere m vann figi m. Genlè pito m vann figi m. Kiyès moun k ap achte figi m anba live la la? Kote ou pa razè, Kalash, ou pa razè. Fon ti vè kamera w cheri, fon ti vè kamera w. Voye l mwen, m pa wè kote pou m aktive. Ah, m voye twòp mezanmi, nou fè m voye twòp ba nou. Ah. Chak lè nou moute la se voye l ban mwen, voye l, oh oh, ap fè m fèb, li pa sipoze konsa la. Ap fè m fèb. Chak lè nou moute la, voye l ban m, voye l ban m, voye l ban m, oh oh. M voye l ba w. Ebyen m aktive l mwen l pa moute. Sa k gen menm? Ok. Waw, gadon bèl ti pitit. Oh la la. Ki kote w ap viv cheri? Michael. Ki kote w ye? Koman Michael la? Non, Michael ki salye m anba live la, m salye l. Oh. Pardon, Ki kote w ap viv ti zanmi m? M ap viv kòman di Mexico, Mexico, m pa konnen kòman yo di. Tout jan w di l, Mexico, Mexico, pa di Mexique sèlman. Ah, ok. Ah, so, ki kote w ye nan Mexique la? Tapachula. Tapachula. So, tout bagay byen, bagay sa, ou konn al sou plas la? M pase sou plas la, men m pa al rete sou plas la, m pa renmen. Ou al sou plas la, ti gason pral file w, cheri. Pa ale, non. M pa prale. M pa prale, m pase sou plas la, men m pa renmen al chita. Sa w pote pou nou jodi a la? Medam yo ki di konsa, on moun ki di m konsa, w ap bay kòb. Kounye a m rele, m di konsa, oh, ban m ba w zèl mwen an. Oh, on moun ki di w sa m bezwen kòb epi w rele w mande pou m ba w zèl mwen an. Waw! Li genlè renmen w anpil. Anpil. Waw. Eben, ou prè pou pran zèl mwen an? Lètil? Èske w prè pou pran zèl mwen an? Non, mwen ka ba w nimewo zèl, wi. Oh, bon, e mwen k razè cheri pou di m w ap ban m nimewo zèl. E mwen k mwen k razè, e w ap ban m nimewo zèl. Ooh, byen fèt, genlè nou tout razè. Oh, mwen menm razè pa m nan gen plizyè R. Li se razè. Ouais. Mèsi Kalash, byen fèt. Eben, m kontan wè w cheri. Fon ti kanpe, moun yo di pou l fon ti kanpe pou ou Kalash. Fon ti kanpe pou moun yo wè w non cheri. Depi wè sa l genlè pa gen kilòt sou li Letènèl. Wè l san kilòt nan live la la. Konsa yo ye, monte nan live moun san kilòt. Pa san kilòt. Monte nan live moun san kilòt jodi. Hein? M pap kanpe, m pa san kilòt, son wòb ki sou mwen, m pap kanpe. Ok, ok, si son wòb ki sou ou vre, kanpe ban m wè w. Wi. Bon, wi, kanpe. Kounya la m pral leve defi. Ok, ok, si w pa san kilòt vre, kanpe pou nou wè w. Wi. La n pral wè si m pa san kilòt vre. Wi, kounya la pou m ka nan leve defi, m pral di ok. Manti, ou san kilòt sou moun nan nou live. Oh! Chen ti fou ye ti pitit moute la san kilòt sou moun nan. M pa pran nan defi sa Kalash, m pa pran nan defi. Ou san, li san kilòt. Tout moun nèt ekri nan kòmantè a. Ou pa ka vin la san kilòt. Tout moun nèt ekri nan kòmantè a. Pa vin la san kilòt. Tout moun nèt nan kòmantè a. Pa vin la san kilòt. La san kilòt. Yo konnen m pa san kilòt. Yo konnen m pa san kilòt. Ou vin la san kilòt. Ou ka fè m kanpe. Menm kanpe ou pa ka kanpe ti pitit. Tèlman ou vin la san kilòt. Men, ok. Ou te bezwen m kanpe, m kanpe, wè. Oh, tounen m wè. Oh, li gen kilòt, li gen kilòt, li gen. Ya, m gen kilòt. Li gen kilòt. Li gen kilòt, guys. Li gen kilòt. Ebyen, ok, ti zanmi, n ap pran lòt moun, tande? Dakò, pa gen pwoblèm. Ay, che, li gen kilòt. Bye bye. Ay. Li gen kilòt, timoun. Bay, bay, bay malerèz la vag. Li gen kilòt. Li gen ti kilòt li. Kite malerèz la an repo l. Li gen kilòt, timoun. Ay, ti pitit 19 an. Hello? Men mwen. E ou gen 19 an, pa vre? Mhm. E a ki laj ou kòmanse? Lavè la. Ou di konsa, ou sot nan relasyon depi mwa de novanm, right? Novanm. Ane pase, mwa de novanm ane pase. Kidonk ou fè novanm, desanm, janvye. Ok? Desanm, ou gen sèlman desanm lan ke ou pa t nan relasyon. Men pa kont, ou itilize ti flè, pa vre? Nou still nan janvye. Nou still nan janvye. Kounye a ou di m se la avan yè la ou te fèk kòmanse. A ki laj ou te kòmanse? E pou desanm nan m t achte l. Non, a ki laj ou kòmanse nan fè ti kraze bagay sa yo? M pa sonje. Oh, ou kòmanse jèn. M pa sonje. Ok, pa gen pwoblèm, ou kòmanse jèn. Waw! Waw, kòmanse jèn, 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 jèn. Like, li te ka nan 13, 14 an. 16 yo. 16 an? Mhm. Ouais, trè jèn. Trè jèn. Ok, konbyen moun ou pase nan vi w? M pa konnen. Woy! Hey! Hey! Mezanmi! Woy! Ou ba yo! Ou ba yo! Ou pa bezwen konnen, ou ba yo! Ou pase! Sa fin kraze la, sa, menm moman l fè fòkè a la, ou mete l atò pou yon lòt. Ou pa nan jwèt ou menm. Kèt! Waw! Ok, so, bon, pou jiska prezan nou pa ka kont sa. Alè si nèg la ap fè frekan, se toutafè nòmal pou mete l atè pou pran yon lòt moun. Pa vre ti cheri? Wi. Waw! Wi. Chak, ou di ou pase ti flè a chak samdi, pa vre? Mhm. Samdi se lè Ayisyen renmen fè bouyon. Ki sa depi ou fin bwè bouyon la, w al plen kò w. Epi m pa renmen fè bouyon lakay mwen non. Twòp souvan. Kisa w fè? Pwa n konn fè diri, tout sa. M pa fè bouyon fasil. Moun yo di manti li pa gen ti flè a vre. Ah bon moun nan di nou li genyen l timoun. Why just ok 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 kisa ok kisa l pral itil nou. Moun nan gentan di a bouch li li gen ti flè a. Kounya nap di fèl baw wè nou pa kwè. Kisa n pa kwè? Epi e gason sèlman kap di gason. Majorite moun kap di ba yo wè gason sèlman mesye. Nèg yo fòkè mesye. Nèg yo genlè konn pran ti flè tou. M santi nèg yo konn pran ti flè. Men yo genlè anvi wè. Hein? Yo genlè anvi wè. A vin bloke vye paj mwen an la non manman. Just, gade, just mete l, just mete l yon kote epi fè nou tande bri a sèlman k ap zzzz. Pa kite l parèt nan kamera a non. E pa w di yon lòt moun pran l pou ou? Bon, al pran l pou ou. Saoul, pa kite l parèt nan kamera a non. Sa kiyès moun k al pran l pou ou la? On ti sò w? On sè m genyen. Hein? On grand sè m. Oh, on grand sè k al pran l pou ou? Waw, lavi. Dèfwa l konn prete l nan men w? Hein? Dèfwa l pa konn prete l? Wi. Waw! Sa rele flè familyal. Ou tande? M pa tande byen non. Ey! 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 Kyèt! A yon dèlko! Ou tande bri an? Tankou ban m di w, lè sò la prèt, ann pran egzanp, ou bezwen afè w epi ou tande sò la okipe avè l. Kijan w reyaji? Kijan w t ap reyaji? Tankou ou bezwen afè w epi ou tande sò la fèmen tèt li anndan avè l. Nou pa, bon, m pa fokis sou li twòp. Men sò la fokis. Sò la fokis. Kot sò la? Li toujou di, li la. Fè nou wè sò la. Ban n fon ti pale non. Di l ann fon ti pale. Rele l pou mwen, rele l pou mwen. Di l men Kalash ap rele l. Kalash ap rele l. Li di l pè rezo. Non, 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 pa bezwen pè cheri. Oh la la. M bloke tout blogè anba live la cheri. Ou mèt parèt. Pa bezwen pè. M pa, non, ti cheri, ou pa bezwen pè doudou. Oh la la. Cheri, ou janm wè m nan vagabon sal? Ou janm wè m nan vok sal? Rele l, rele l pou mwen, di l men Kalash ap rele l. Vini cheri, vini doudou. M ap voye de ti flè pou ou tande. Li fè sa, li di l pa vle pou yo koupe l. Non, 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 pa gen bagay konsa isi a la, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ou mèt kwè m, pa gen bagay konsa. Jis yon ti pale n ap fè. Ah. Kote w cheri, kote l? Ou gen pou yon bèl ti, ou gen pou wè l pi bèl ke ou wi. Ou gen pou wè l pi bèl ke li wi. Li pi bèl pase m wi. On grimèl wi. Wouch! Manman! Jan frè m yo renmen l lan. Jan frè m yo renmen l lan. Li gen moun nan vi l? Li pa gen. M tou reponn pou li, li pa gen. Li pa gen. M gentan konnen li pa gen. Frè m yo, mete nou sou men nou, frè m yo, mete nou sou men nou. Rele l pou mwen, di l men Kalash ap rele l. Kalash ap rele l. Di l m ap voye yon flè pou li, tande. Li di w voye yon lòt kado pou li pito. Li pa vle flè. Non? Flè m ap voye. Depi m rete, depi m ap voye kado bay yon fanm Ayiti, e flè m voye. Just voye flè. Wouch! Wouy! Gade l gen tatou! Gade ti tatou, ti tatou, ti tatou. Ti tatou.